kòmanse, nou gen yon fason ke nou toujou swete li kòmanse, paske deja ou konnen tout sa w ap fè, ou sipoze envite e kreyatè. Envite w nan yon aktivite e fò w konnen ki gwoupman k ap fè aktivite a. Donk, m ap di tout moun ke nou la nan Forum des Jeunes e se Forum des Jeunes ki òganize gwo konferans deba sa a sou kesyon dwa fanm. Forum des Jeunes, se kisa l ye? E rapidman, m ap di ke Forum des Jeunes se yon mouvman edikatif. Ok? Se yon mouvman edikatif. Donk, se pa yon òganizasyon, se pa yon asosyasyon, men se yon mouvman. Ok? Se yon mouvman edikatif ki te pran nesans le 6 novanm 2022. E nou sot fete 2 zan nou, nou pral gen 3 zan an novanm 2025. E bilan an, si m ta pran pou m ta di sa n fè deja. Sou panèl la la, yo pral di anpil bagay. Se vre ke gen anpil moun ki pa konn enpòtans fanm, mwen panse jodi a la nou pral pataje anpil bagay. Mwen swete nou bon ekout, nou pral pase sètènman yon bon. Alò, mwen menm pèsonèlman, m pa gen twòp pawòl pou m di, men grenn pawòl m kapab di, si Désira Plus egziste jounen jodi a, se gras avèk fanm. Se sa k fè jodi a, mwen te fè tout sa k depann de mwen pou m te kapab prezan nan jounen. Chak lè Désira Plus ap fete, gen yon espesyal pou pwodui fi yo nan biznis la. Nou ta trepase. Avèk li n ap byen pase. Pa bezwen fè pou n byen pase. Nan lavi n li byen plase. Menm lè yon papa ta abandone, anba doulè ak soufrans li ban nou nesans. Menm lè vi a lanvè l chache mete l nan sans pou l ban n ak de nesans. Li grandi n ak konfyans, li ban nou konsyans depi nan nesans fanm. Prezans ou se yon nasyon. Pafwa w fè n danse tout dans, tankou nan tèt nou te gen 100 nasyon. Ou ban nou fòmasyon, san ou, ou pa gen distraksyon. Ou epanye nou de mal e ou ban nou refleksyon. Nou pap ka viv san fanm, nou pa dwe gen san fanm. San fanm, n ap tankou yon balèn ki san fil. San fanm, n ap tankou yon machin ki san defans. Finalman, vi n ap pase nan rans. Avèk fanm, menm lè w te kout, ou santi w pi wo. Fanm vo plis pase ewo, li se èg, sa k fè li vole wo. Fanm se tenas, briyan, lajounen kòm lanwi. Fanm se yon mal nesesè, ki bon pou frè ni sè, e ki sedwi nanm ni kè. Fanm, san prezans ou pa gen chans. Pa kite moun pase w nan rans, paske san ou, lavi pa gen sans. Se te an krè. Mèsi. Sijè sa ke m pral li pou ou, se pour toutes les femmes et les filles. Pour toutes les femmes et les filles, droit, égalité, homme, femme et équité, homme, femme. Donk se, an repran, pour toutes les femmes et les filles, pour toutes les femmes et les filles, droit, égalité homme, femme et équité homme, femme. Non pa mwen se Erline Tilus Michel. Mwen se yon avokat. Mwen fè dwa a lekòl de dwa dè Gonayiv. Mwen lisansye an dwa. Mwen ap travay kòm klèk nan yon etid notaryal a Kafou depi plis de 15 an. E s on plezi pou mwen aprèmidi an pou m sèvi nou. Mwen di mèsi ak Forum des Jeunes ki, nan fason pa li, ap reyose fanm. Mwen felisite nou e m ap di nou kenbe la. Aprèmidi an, nou pral pale de mouvman fanm, le mouvement des femmes et la lutte menée par des femmes et des hommes. Mouvman fanm nan, se pa sèlman fanm ki ap mennen mouvman an. Anndan mouvman an, gen gason tou ki bò kote fanm yo. Gason ki gen gason nan gason yo, ki konnen enpòtans fanm, ki akote fanm yo pou l ede nou mennen mouvman sa a jiskobou. Le mouvement des femmes et la lutte menée par des femmes et des hommes qui croient à l'égalité ou à la complémentarité des êtres humains. Au début, la femme était confinée ou au foyer comme fille, comme femme épouse.